Videyo w t ap tann lan, ok, videyo pou konn kòman pou pran randevou nan anbasad Meksik ki an Ayiti, swa pou viza oubyen pou legalizasyon dokiman. Madam, mesye, bonjou, bonswa, non pa m se Jeanty 100 pou 100. Ou menm k ap gade nou pou la premyè fwa, n ap di w s on mirak. Lè n di w s on mirak, se paske nòmalman nou pral ede w, ok, chape poul ou anba pil zèfèyis ajan sa yo k ap koupe kou nou, èske w konprann, k ap mande nou anpil lajan, epi lè n fin vwayaje, ou konprann, lè w pral gade kòb nèg sa fè sou ou, an verite, ou santi w ta retounen nan peyi an. E ou menm ki deja la, k ap gade nou, nou vrèman kontan, ou p ap regrèt, nou p ap menm mande w pataje videyo nou yo, nou p ap menm mande w follow nou, ou menm si w wè li enpòtan, donk ou sipoze follow nou paske sa n ap ba ou an, li vrèman ap enstwi w. Donk, ok, donk, men nou konnen ke nòmalman sitiyasyon an Ayiti yo, e se sa k konn koz pafwa nou pa ka pran randevou nan anbasad Meksik paske n ap fè fas avèk dè difikilte deleketrisite, èske w konprann, dè difikilte dentènèt, paske an Ayiti, nan 21èm syèk sa a, madam, mesye, donk la, pwoblèm entènèt se yon kastèt chinwa an Ayiti, pa gen kouran. Donk sa vle di ke tout sitiyasyon sa yo vin koze ke ou menm pwoblèm pou w pran randevou nan anbasad Meksik. E se sa, a fòt rezon, ou menm ou sipoze save videyo sa a nan favori w, pataje l avèk moun ki aletranje ki pa gen pwoblèm entènèt menm jan avè m, ki pa gen pwoblèm elektrisite menm jan ansanm avè m, ki pa gen pwoblèm òdinatè menm jan ansanm avè m. Ok, yo menm, yo kapab ede w, y ap kreye kont, y ap konn kòman pou yo pran randevou an pou ou lè yo fin gade randevou, lè yo fin gade videyo sa. E m ap di w, rezon k fè nòmalman ajans vòlè yo toujou bon sou nou, se paske yo pa an Ayiti, yo aletranje, entènèt lan fasil pou yo, ok. Se a pli fòt rezon, donk ou gen pou pataje videyo a. Nòmalman, ann ale avan menm, nòmalman, nou moutre w kòman pou pran randevou nan anbasad Meksik, gen yon bagay ke w dwe konnen. Ou ta renmen konn kòman l ye? Enben, n ap di w, ann swiv nou gade tout videyo a. Premye bagay ou dwe konnen, fò w gen yon kont. Kounya la, se sa videyo sa a, jodi samdi 24 out 2024 lan, se sa ke nou pral moutre w paske ou sipoze konn gen yon kont nan anbasad Meksik. Ou sipoze kreye yon kont sou sit sa a, e se kont sa a, kounya la, menm jan w te gen kont Facebook ou, donk lè pral gen randevou, w ap kapab antre pou w pran randevou w jan w vle. Èske w konprann? Osito ke nòmalman yo bay lè randevou an, enbyen videyo sa a, li pral itil ou kòman nòmalman ou menm, lè n fin moutre w kòman pou kreye kont lan, nou pral fè yon lòt videyo pou n moutre w kòman pou pran randevou. Kounya la, ann aprann ou kòman pou kreye yon kont sou sit anbasad Meksik, madam, mesye. Kreye kont lan, ok, ann kreye kont lan, nou prale sou Google, nan fen videyo a, depi w gade videyo a, w ap wè kote ke m al sou Facebook, epi m al sou sit anbasad Meksik an Ayiti an pou w ka pa twonpe, paske gen anpil fo kont anbasad Meksik ki an Ayiti. Ok, ann gade la, demare, kreye kont, epi nou wè li, nou wè foto viza, epi nou klike sou, donk sa a pa ko anyen. Seleksyone. Ok, lè w fin klike sou li, li vin li parèt konsa. Wè tout sa yo, sa se de modalite yo ba ou. Donk se pa sa ki lesansyèl. Donk ou pa gen anyen pou fè, w ap klike desann. Wè li? Nou klike desann, nou klike desann, nou klike desann. Gon yon nòt la. Ban m li l pou nou trè rapid. Les rendez-vous visa effectués par le système Mi Consulado en raison du grand nombre de blablabla. Ok, yo di ke nòmalman, randevou pou pran pou viza yo fon ti kanpe an rezon de surcharge. Sa vle di ke yo gen anpil demand. Donk, ok. Lè w rive la, gade byen pou wè. Ban m ba l yon ti zoom pou ou, pou w kapab wè. Wè li? Achte an. Se la pou w klike. Ok, nan fen videyo a tou, m ap montre w kote pou jwenn li sou Facebook. Paske Facebook gen anpil nèg ki kreye fo kont anbasad Meksik an Ayiti. Fò w konn vrè kont anbasad Meksik ki an Ayiti ki sou Facebook lan pou w kapab montre. Paske lè w al sou anbasad Meksik ki sou Facebook lan, sa a tou parèt. E la w ap klike pou w kapab kreye kont lan. Ou klike sou li, baw! Epi l pral ba w yon nouvèl paj. Ok, l ap telechaje, l ap telechaje. Ok, donk la, madanm mwen deja gen kont lan li menm, sa vle di ke si m t ap antre pou m pran randevou, e lè randevou m t ap annik klike, m t ap di demare. Epi ta pral gen yon paj, yo ta pral ban m modalite pou m reponn yo. Èske w konprann? Kòm se moun ekri n ap kreye, ann kreye kont. La ou ka chanje lang yo, li tou an fransè, m pa bezwen chanje l. Depi l pa ba w paj sa, l pa bon, w wè li? Randevou. Ok, si w wè l pa ba w paj sa, ou pa menm bezwen klike sou li. Lòt bagay ankò, ou pa sipoze fè l sou telefòn non, ou ka toujou fè l, men l ap ba w difikilte paske lè w fini pou konfime, yo pral voye yon imèl pou ou. Donk, men laptòp la l ap pi bon pou ou, l pi alèz, èske w konprann? Donk, 100 pou 100, san pwoblèm avèk laptòp la. Kounya la, ann di ann kreye yon kont. Ba w, ann kreye kont. Wè, w al la, kreye kont. Epi l ba w yon lòt nouvèl paj. Ok, li ba w dè modalite, dè fòmalite, nòmalman pou swiv, dè modalite pou rezoud, pou ranpli. Donk, la, li di demach pou kisa? Ok, ou seleksyone. Epi m ale, kisa m di? E oficinas de consular, ok? Office de consulat, de consulaire, ok, ou ekri la. Epi ki peyi? E Ayiti, ok? Donk, m tape Ayiti, epi l tou monte la, ou tou kòmanse tape lèt lan, ba w. Sa ki telefòn nan p ap ba w espas sa. Epi ki eta? Epi l ap tou monte, ki se Pòtoprens. Epi otomatikman m mete Pòtoprens, tout modalite yo chanje, ok, l ap vin pi fasil. Biwo ki kote? Pòtoprens, ok? Na, kounye a, ak de nesans. Ok, peyi de nesans, Ayiti toujou, ok? Ok, ki nasyonalite? Ayisyèn. Donk, ok. Ayiti. Ok, Haitiana, Haitiana, ok. Donk, epi non e prenon. Ki non an? Non pa m, non an se Jeanty. Ok, epi non an se Jean Lamour. Jean Lamour. Swiv wi. Ou pa pataje l toujou? Ou pa save li pou moun wè? Ok, afè gade w. Epi dezyèm non, sa pa enpòtan. E m ap fè w konnen tout kote ki gen ti etwal yo ban balon zoom, ou dwe ranpli yo. Se yon obligasyon, li obligatwa pou ranpli yo. Paske si w pa ranpli yo, y ap retounen di w li pa bon pou retounen fil tout ankò. Sa vle di pou ranpli. Donk, dezyèm non, li pa enpòtan, m pa bezwen fè l. Kounye a nimewo telefòn, kòm mwen menm, se Meksik ke mwen m ap viv, èske w konprann? Donk, nimewo Meksik. Ok, bon, m gen yon nimewo Ayiti, ban m mete nimewo Ayiti a pito. Paske se Ayiti m te di. Ok, ban m mete nimewo Ayiti a paske se Ayiti m mete Ayiti peyi m. Men m te gen dwa mete nimewo Meksik la pito, paske nimewo Meksik la n ap rele, nou ka rele m sou li, men nimewo Ayiti an pa ka rele m, nou ka ekri m sèlman sou WhatsApp sou li. Ok, mwen di Ayiti. Ok, ban m avanse sa. Ayiti, m al nan H, ou glise rapid. Wè, telefòn nan pa ba w aksè sa, ou konprann? Kote H ye, kote H ye, kote H, ok, Ayiti. Ok, li tou ban mwen l. Epi m mete Ayiti. M pral mete Ayiti ki se 48 48 05 83 46. 83 46. Ok, m fini mete la. Sa pa enpòtan. Wè li di m ok, yo konfime. Ok, ya, m pa bezwen mete nimewo Meksik, nou pral jwenn li. Epi kounya la, epi kouryèl. Ban m mete pa m nan, se Jean Lamour Jeanty, Jeanty, bagay. Ok, ban m mete kouryèl mwen. Jeanty Jean Lamour. Ok, m mete email mwen. Ou w ap mete email pa w, mete email mwen. Ok, mete pa m nan. Paske se sou li pral voye pou konfime. Ok, m fini la. Ok, epi. Ok, apre ke nòmalman ou fin ranpli tout bagay, ou wè yo tcheke tout bagay ok, jan m di w lan, depi kote an pa gen etwal, jan m ban m zoom pou ou ankò, ou pa gen dwa fè l anyen. Tankou la dezyèm prenon, sa pa enpòtan pou mwen, li pa gen obligasyon. Ou konprann, men tout kote ki gen etwal yo, yo obligatwa. Nou wè li? Ok. Donk, ann antre modpas nou. Ok, se prèske dènye etap lan pou nou finalize. Enben, kòman? Fò w antre yon modpas ki kapab, m kapab di, e reponn. Paske la yo di ke, ok, fòk li koresponn, modpas la li obligatwa. Donk, mwen antre yon modpas. Ok, kreye yon modpas. Pa bliye, wè li la? Kounya la li nòmal. Wè li, pa gen, pa, gade pou wè. Pa gen trè ki moute la. W ap wè pa madanm mwen moute la, pa m moute la, paske m te genyen l sou yon lòt imèl. Wè imèl sa m te genyen l. Bon, sa vle di ke nan sousi pou m montre w kòman pou kreye l, m oblije yon lòt imèl ke m genyen, m ap kreye l tou. Wè kounya la, m ap mete menm modpas la pou m konfime. Ok, si w pa mete menm modpas la, l ap ba w pwoblèm. Menm modpas la m ap kreye. M ap konfime l la. Ou pa pataje l toujou, afè gade w. Ok, la wè li, pa gen trè wouj ankò. Kounya la m di, voir mot de passe. Bon, m pa bezwen nou montre nou, paske nòmalman nou ka vin antre sou li. Paske depi w gen email mwen, w ap antre ladan l, ok, ou ka pirate l. Donk, kounya la, m fini, kisa m fè? M ap di anrejistre. Wè li, m ba nou zoom, tout bagay. Ok, se sèlman sou Jeanty 100 pousan w ap jwenn videyo sa. Ok, pataje l epi kite l nan favori w. Ok, la anrejistre. Kounya la, nan sousi ke nòmalman pou yo pa konnen se yon wobo k ap kreye, yo bezwen wè nòmalman èske nòmalman se yon moun k ap kreye kont la. Kounya yo di m captura, de captura, por favor, demontra que eres robot. Pou montre se pa yon wobo, ok, ou sipoze ekri sa. Donk, ok, n ap ekri l jan l ye a. Chans pou nou, li pa gen lèt majiskil, se lèt miniskil. Se premye an se 9, ok, si n mete 9 oubyen J, èske se pa yon J li ye? Ok, si n ta mete 9, 9, 3, 4, li obligatwa pou fè l, epi ki, ok, B, epi ki, kote ki an ye la, ok, mete l, epi C. Nou wè li? Epi di aksepte. Epi, al ankò, gon erè ki fèt, ann ale, 6, J, D, 6, T, epi X, F. An nou ale la ankò. Boum, nou wè l ap telechaje la. Ok, sa yo di la ankò? Sa yo di m la? Ok. Yo di, attention, l'inscription s'est déroulée avec succès. Ok, si tu... Kounya la, m sipoze al sou kont mwen la pou m al anrejistre. Ok? Avec succès. Se sa yo di m wi. Attention, l'inscription s'est déroulée avec succès. Kounya la, m pral sou email mwen. Kote email mwen? Men email mwen la, m klike, epi m pral gade pou m wè. Ok, mwen gade pou mwen. Ok, men li moute la, nou wè li, kounya l moute, m sot refresh li. Kounya li konsa, sa vle di wè lè w sou entènèt lan, li trè bon. Ok, men ni chère madame, cher monsieur, paske yo pa konn si se yon fi. Vous êtes inscrit au système de rendez-vous, ok, du ministère de la Relation extérieure. Veuillez valider votre compte ici pour commencer. Nota bene. On ne peut pas ouvrir une session si le compte n'est pas validé. Sa vle di ke si w pa klike la pou l valide, donk ou p ap kapab pran l. Fò w valide l, ok? Bon, mwen m klike isit, ok? M klike la, m pral valide kont mwen an. L ap telechaje, wè li, lè se entènèt la, la m gen bon entènèt. Ayiti la, w t ap tande l bagay. Ok, pou pa panse se wobo, yo mande pou m ajoute lèt yo. Ok, enben, n ap mete yo, ok, pou n konfime. J F, J, ok. Èske gen yon espas? Èske gen yon espas? Gen espas, H, F, epi espas, M, D. Ou wè? Fò w mete tout espas yo. Ou wè m mete espas yo? Ok, kounye a pou nou, paske yo pa vle wè si se yon wobo. Ann ale la pou n wè. A, C, F, D, P, 1. Ok? A, C, F, D, P, 1. Ok, bon, gade la pou nou wè. Ok, X, ou wè li? Men ni, kont mwen kreye la. Ok? Kont mwen kreye la, madam, mesye. Èske nou konprann? Kont mwen kreye la. Kounye a la, ann antre sou kont lan. M ap efase pa madanm mwen an. Ok? M ap efase pa madanm mwen an. Ann antre sou kont ke n te kreye an. Ok? Kont m te kreye a se Jean Lamour. Jean Lamour, Gentil. Non, Gentil Jean Lamour. Ok? Kounye a l wè. Jean Lamour. Gentil Jean Lamour. Ok? 87 a commercial gmail.com. Ok? gmail.com. Ba ou. Epi kounye a la, ban m mete modpas la. Pa bliye mete modpas ou non. Ok, modpas la. Si w bliye l, ou p ap jwenn li. Ok? An mete l la. Ok, m pa bezwen montre nou. Epi, demare. M ap di j'ai tout lu. Aksepte. Ok, m fèmen, epi demare. Wè kounye a la, m sipoze mete capture d'écran an toujou. Ok? Nimewo sa yo ban mwen an, m sipoze ranpli l pou yo pa wè se yon wobo. Sa vle di se pa yon moun bay. Ok? A. Ok, ban m mete li. Ok, ban m mete l kounye a la. Ok, se kisa la? Se 8 A. Ok, 8 A, 4 ZM, right? Ok, ZM. Ok, mete sa yo di m mete a. Epi, telechaje. Attention, l'utilisation mot de passe non validé. Yo di li pa valide. Ann gade pou nou sa k bagay ankò. Modpas la sipoze valide. Ok, ann mete modpas la. Ok, ann mete modpas nou te kreye an. Ok. Ann nou demare la. Mete PGI epi CM. Sa sipoze bon. Ok, capture la pa kòrèk. Ok. Ok, ann ale la ankò. Ok, sa vle di depi ou pa byen mete yo la, ou cho. I, E, R. Mete tout sa yo di yo la, ann ale la. Ok guys, vwala. Ok, mwen de èske m bezwen save li la? Si bezwen save paspò a, save mo pas ou pou tou monte, epi w ap tou monte. Bon, mwen ban m save li kanmenm. Paske m pral ede nou pou n antre kont la. Vwala, men non m parèt la guys, men ni, men non, men non an, men non an. E sou li m te kreye l la. Jeanty Jean Lamour guys, men ni, men ni. Wè, fransè, men ni. Si m vle lang m pale a, men ni guys. Nou wè li? Donk, ok. Consulado, wè, planifye. Ok, donk, nou wè li? Dat, è, dokiman. Sa vle di ke lè w fin kreye kont lan, men kont ou an, ok, lè pral gen randevou, se sa k ap disponib pou ou. Randevou pou Jeanty. Se te yon plezi, e si w te renmen videyo a, non pa m se Jeanty 100 pou 100, donk pataje, epi like, kite kòmantè si nou satisfè, m p ap mande w pou peye, sof ke m konnen ke nòmalman, m ap tann ankourajman w, m ap tann remèsiman w, pataje videyo a, ok, kite l nan favori w pou lòt moun kapab wè, paske nòmalman, yo menm ki gen entènèt, jan yo fè l avèk fasilite an, ou menm tou, y ap ka ede w. Si w gon fanmi w, men yo sipoze kreye kont lan sou non yo. Èske w konprann? Pou yo kapab ede w. Mèsi anpil, se te yon plezi. Ok, si w gen kesyon, pa ezite poze nou l anba videyo a nan yon kòmantè, n ap vin reponn ou. Epi nan yon pwochèn videyo ke n ap vini pou nou di w kisa ke w ap gen bezwen pou w kapab pran randevou. Se yon etap ke l ye. Mèsi anpil, a la pwochèn videyo sa a, li pral pibliye nan samdi aprè midi. Mèsi anpil.